ka ede w nan soufrans ou a. Men nou menm, nou pran plis ke sa. Non, direktè. M byen regrèt ou pran yon desizyon avèk emosyon, enben w pral pete kouri. Direktè pral pete kouri wi. Direktè, konbyen jèn ou fòme deja nan Liberty Academy? 2000 jèn. Plis sa yo, konbyen sa yo ye kounye a? 2800 jèn. An marketing, yo di chak moun genyen 7 moun ki zanmi l. Sa vle di, kòman w te di 2800, fè pou mwen non, nou kalkilatris. 2800 miltipliye pa 7. 19 600 moun miltipliye pa 7. Miltipliye chif ou jwenn ankò pa 7. Miltipliye l pa 7, pa 7, pa 7. L ap fin ba w kisa? L ap ba w Senmak? L ap ba w Gonayiv? L ap ba w Answouj? L ap ba w Latibonit? L ap ba w Nò? L ap ba w Gran Nò? Epi l ap ba w Ayiti? Direktè, poze. Poze. Lè gen yon bèl ti mango, yon bèl ti mango, l atire tout moun pou gade l. E pa vre? Yon bèl fanm pase nan yon zòn, ou pa ka pa gade l. E, m pral di yon bagay la, petèt madanm mwen, li ka sezi wè m avili l. Ou konn sa k terib nan fanm? Li wè son bèl fanm k ap defile, li fon gade wi, men l ap veye w pou l wè si w ap gade. On bèl fanm ret on bèl fanm. Direktè, tout nèg ap fè kòb avèk jèn yo. Kisa misye fè avè nou? Se sou mango mi yo voye. Direktè, anyen poko rive w la. Yo fèk kòmanse manyen w direktè. Direktè, majorite etidyan w gen la yo la, genyen ki sot nan fakilte, genyen ki gen lisans, genyen k ap fonksyone deja. Men, ou mete yo tèlman ansanm, yo pa ka fè diferans ant kiyès ki kiyès e kiyès ki pa kiyès. Tout bouch konfondi. Mwen menm, m p ap pale de mwen. Wè, direktè. Mwen, m se yon avoka. An 2010, ou kòmanse frape. Mwen menm mwen fè siklòn Ike, m fè Gustave, m met moun nan sant, m fè 2010, 12 janvye, nou sonje? Aa, direktè, wè wout, wè wout ou pran an? Keep going. Bim! Jusqu'au sommet. Di misye sa. Jusqu'au sommet. Jusqu'au sommet. Baw. Direktè. Direktè. Mwen gen yon videyo. Mwen gen yon videyo direktè m poko pibliye l. Direktè, nou pa anpil non. Tande, nou pa anpil. Pa kite detraktè, pa kite jalou, pa kite egri dewoute w, rete nan liy ou, rete nan wout ou. W ap fè wout ou. E dotanplis, m te di w lè w vin nan debakasyon bato a, èske w konnen nan dizan sa k pral rive w? Ou di m non. Tout moun sa yo. Madam nan nan yon bank, direktè a vini, kisa w ap fè? W ap leve al pran papa w, w ap leve al pran gran frè w. Bagay poko rive w la. Bon, nou poko onore misye. Nou onore l? Oh oh. Nou pral gen kòb. Lè nou gen kòb sa k ap pase? Ou gen kòb. Ou travay pou sa. Bon, m va pale avè nou trè vit. Jodi a m bezwen pale avèk nou sou marketing, direktè a vin degoute bagay la. Okipe misye. te, gade, n ap kenbe misye. Epi w gen moun dèyè w. Di misye w gen moun dèyè w, li gen bwa dèyè l. Li gen bwa dèyè bannann. Pa okipe l non. Bon gade, si misye te mwen, nan menm pwogram w ap pale a, mwen bay 1 milyon 150 mil goud. Sant twalèt nou wè m pa pran ankò a, se mwen menm menm ki peye kòb mwen. M anndan twalèt la tou wi. M kanpe la lè m wè se twalèt la. Mwen menm kòb pa m ki retire sant lan. Apre sa m pale avèk lòt kolaboratè m yo pou n bay 1 milyon goud. Ou pa li anba tèks yo sa k ekri? Oh, sa sa te ye la a? Kote kote sa te ye? Sa se yon bagay. Direktè, poze. Gon dam ki di yon bagay m renmen la a. Bagay la fèk kòmanse! Di misye sa, di sa. Di yon bèl ki la. Ann al ansanm. Maten an m vin la a avèk tout fòs mwen, avèk enèji m pou m pataje avèk nou eksperyans mwen. Kote ti kòb? Kote l pou mwen la? Ou mèt desann anba. Desann sou anba avè l. M pral fè yon egzèsis pratik. Mwen vle prezans mwen maten an rete nan tèt nou. M pa renmen teyori. Nou konn pwodui sa a? Ok. Chire sachè a. Chire sachè.